twòp koze. Mwen m deja di nou sa. On nèg, 18 novanm rive mwen menm, mwen e fanatik Brezil mwen ye. M toujou di on nèg sa, 18 novanm rive, m se fanatik Pòtigal. 18 novanm rive, m se fanatik Lespay. Menm si ane sa si Ajantin chanpyon kè m ap byen kontan tou paske m tyen aske pou on peyi an Amerik rale koup di mond lan met atè. Sitou pou Lionel Messi menm si m pa ajanten. Men fò on nèg al pran ti plezi w tou, pa gen tan pou bagay chita ap pale politik tout lasent jounen dosye w ap konpile yo pou 2023. Fò on nèg rilaks ou tou. Ariel la e sou tan l ap jwe la li menm. Tout nèg baz Galil yo di l sa. Tout nèg baz Galil yo di l sa. Tout nèg baz Galil rich avèk gwoup gang sa yo paske yo te sèmante yo pran pouvwa sa pou 50 an. E ti pas sa yo wi la yo di yo pran l pou 50 an. An lè w te wè pou lè w te wè Privè pran pouvwa a, vakabon yo pa t toujou sou pouvwa a? Kiyès ki bòs Privè? E pa menm nèg e pa menm nèg li yo ki anlè a? E pa menm nèg yo k mete l? Si e manti m fè, nèg ki te nan brh la, Baden Dubois, lè Jovenel Moïse vini, nou wè Jovenel Moïse chanje l? Ban m konbyen, ban m konbyen nèg ki te nan leta lè Jovenel Moïse vini l chanje? Ban m konbyen Privè te gen fòs kouraj pou l te chanje? Nèg ki okipe gwo bagay nan leta. E pa menm yo menm nan. An yon nèg rete, li fiskalis pou yon seri de grand antrepriz, yon seri de gwo kowonpi nan yon peyi ki pa itil peyi a anyen depi 200 zan. Nèg la te nan DGI, e li k travay pou tout kowonpi yo anlè nan Petyonvil, e li k fè yo fè kòb yo. Yo aranje yo, yo aranje yo, yo fè l prezidan nan yon peyi. Pandanstan la, ou t ap tann pou l vin sèvi pèp. Tann li pou l vin sèvi pèp. Ou pa wè sa yo fè Nesmy Maniga la? Ou konn sa k fè m plis rayi Nesmy Maniga, minis edikasyon nasyonal la? Paske Jovenel Moïse mande misye vin pran tèt edikasyon nasyonal. Li sèmante l di l pa bezwen l gen djòb aletranje. Li pa pran djòb la nan men Jovenel Moïse, prezidan eli a alepòk. Jovenel oblije lage edikasyon an nan men yon moun fou ke ki te ansent sèvant anndan lakay li. Li fè pòz li jwenn djòb nan bagay aletranje epi l ap montre w ti foto tout lasent jounen li reprezante. E se yon bèl entèlektyèl li ye vre. Men le pwoblèm se ke l se yon restavèk. Se sèvitè Michel Martelly li ye. Paske l sot fè pil kòb li avèk kowonpi yo, l pa ka trayi yo. Ou pa wè Roro Nelson? Sou minis edikasyon nasyonal sa m wè n ap fè djòlè pou li a. Roro Nelson lwe otèl pou ministè de ledikasyon. La Taba, mèdam, mèsye. Pa, yo pa janm met yon computer la non. Menm yon òdinatè, yo pa janm mete la pou kan pouvwa phtk kriminèl la fini. Roro Nelson pran kòb li, li manje l. Li manje l a zanmi n. Tout nèg sòt ki te nan phtk ki t aletranje yo chak chèche yon enfimyè Ozetazini Damerik pou yo blanchi lajan. Roro Nelson gen yon enfimyè Boston, li gen yon enfimyè New York, li gen yon enfimyè Florida. Tout ap boule lajan sal pou li nèt, y ap blanchi lajan, y ap fè lajan vin pwòp. Li pa egare. Enfimyè yo depi y ap bay lè, y ap pouse lè, y ap pouse lè, y ap di men kot kòb la soti. E kòb la la deja. Li pa egare. Ou wè pifò nèg yo di w konsa madanm yo se doktè, egare yo ye, yo pa konn kote pou yo blanchi lajan. Ebyen, e fame Nesmy Maniga restavèk sa jounen jodi a la k di w ke lekòl ouvri. Pandan n ap pale la lekòl ouvri wi. Men youn nan yo medam mesye, al chèche pitit yo pou met nan lekòl nan peyi Dayiti. Tout nèt Kanada la. Tout nèg pral lekòl menm jan a ti bononm mwen an. Chak maten. Wa sansib paw pou lekòl pou nèg sa yo. Wa sansib paw. Konprann? Nan kraze peyi, kraze peyi. Wè kòman aktyèlman la kiyès ki mèt palè nasyonal ki premyè dam nan palè nasyonal? E pa pitit mèt Renòl Jòj la? E toujou konsa wi. Se pitit yo, y ap prepare pitit yo aletranje pou al toujou premyè dam. Lè peyi ap kraze konsa yo menm pou y ap fè lajan yo wi. Pitit mèt Renòl Jòj ap janm pa gen pouvwa anndan palè nasyonal? Chilove peren nan mawon. Fò w vini wi Chilove, fò w tounen nan palè. Chilove peren rive palè nasyonal. Chilove peren panse l premyè dam, li gen ap mande kòman tèl kontra fèt, fò tèl kontra defèt. Yo te prepare pou yo touye Chilove nan palè. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo, m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase, nou pa ka prale jan l ye la a. Chilove Perrin rive palè nasyonal. Chilove Perrin gentan ap mande tèl kontra, kòman se fè tèl kontra sa, bagay kontra kafe, kontra te, kontra kafe, kontra pen. Chilove Perrin panse e Martine Moïse li ye. Li panse e Sofia li ye. Chilove Perrin manke pran nan zizirit nan palè. E pa Chilove Perrin kite palè rapid wi. Yo t ap poudre Chilove Perrin yo fin avè l wi. Chilove plis ap manje ti kòb la deyò. Èske w konprann? Men l pa ka antre, malerezman pou li. Bon, medam, mesye, gade la, n ap wè Privè. E, teknisyen pase Privè. Konprann? Ou wè la Privè, medam, mesye. Kounye a la n ap di Privè a milat ayisyen la. Privè Santo Domingo la l vin marye pitit li, nou wè kòman l pral remèt nèg la pitit la. Gade jan Privè chèlbè. Èske w konprann? Men l entèlijan wi, li gen yon kansè pwostat, li depanse 42 mil dola Sendomeng pou l retire kansè a. Chak fwa l kanpe dwat konsa wi. Èske w konprann? Yon kansè pwostat. Li pa inyoran non, li pa egare non. Aprè sa l rale madanm ni, l ba l djòb Santo Domingo nan konsila lòt bò a. Aprè sa, achte yon BMW tou nèf ba li. Li pa konn afè w. Epi l di m pa ka fè anyen, men sa m ba ou mwen menm. Viv, viv, viv avè m jan w jwenn mwen. Men ni, Privè pa egare. Medam, mesye, 2 towo sa yo n ap gade kot Privè la, youn se minis kilti Santo Domingo a. Se yo ki chita avè l la nan maryaj. Misye rele Limber Cruz Lopez. Lòt gwo towo n ap gade la a, adwat la, misye se Fernando Capean. Se misye ki responsab Codevi. Codevi sa a nou wè ki se mache bilateral. Eske sa deranj? Si Privè te la, si Privè tande, l ap poze, l ap di, Morvan, eske sa deranj? Nèg yo di, men bon nèg ou ka pwoche pre l ditou, ditou non. Depi w pwoche pre Privè la, l manyen dèyè w. E pa nèg ki piti k atè a la. Gade vye Privè, mesye. Èske w konprann? Men èske sa deranj? Misye gen Fernando Capean avè l la, responsab Codevi dominiken sa. Misye genyen Limberg Cruz Lopez ki se minis aktyèl nan lakou Santo Domingo sa la e kilti. E yo k nan maryaj. E yo k nan maryaj pitit fi Privè a avè l la. Pase, pase, pase foto yo non e teknisyen. Privè. Ou wè kote, ou wè kote w al marye pitit ou. Dayè, Santo Domingo se kay Privè l ye. E fò m di nou, medam, mesye, nou gen dwa pa konn sa. Se dezyèm pi gwo zanmi pri e Ariel Henry gen la aktyèlman. Si w pa jwenn ni lakay Privè, al jwenn ni ka yon lòt agwonòm ki nan Dèlma 75. Apre sa, bòs li, se Michel Martelly k ap endike l tout bagay nèt. Men nèg yo, Fernando Capean nan tèt Codevi. Menm si se dominiken, men lòt towo minis kilti la, medam, mesye. Men yo la, e yo k la, e yo ka Privè a, de towo sa yo. Se yo ka Privè la k vin ede l marye pitit li a. Minis kilti dominiken avèk lòt towo k nan tèt Codevi a. Se yo k la. Men Privè li menm ki pral pote pitit li a ale. Marye bò lanmè, marye bò dlo an Repiblik Dominikèn. Sa a nou pa ta ka fè l Karibe? Sa nou pa ka fè l sou, sou, nan Grandans. Sa a, nou met peyi a nan nivo sa la, epi, on nèg ki gen pitit li pa menm ka marye l nan peyi, l ap tounen pou l vin poze kandida l pou l vin prezidan peyi a. E tout gwoup gang nan sektè prive pral kanpe pou yo ba l manje kòb sa. Pèp ayisyen n ap pran nòt! Aktyèlman la, m wè n ap kraze kò nou. Se gouvènman Ariel Henry, Privè Martelly k la wi. Dayè m di nou, se youn nan nèg Ariel Henry al lakay li pi souvan. Tout lè nou wè te gen tout pwoblèm sa yo la. Ariel Henry toujou al kay Privè. Ou wè jan nèg la alèz pou l ap marye pitit fi l, epi sa pa di anyen pou wè yo nan yon reyinyon pou yo voye touye pitit pa moun. Sa pa di yo anyen pou yo voye tiye nenpòt kèl politisyen la. Sa vle di ou pa menm ka marye pitit ou nan yon peyi epi ou bezwen prezidan peyi sa. Ou pa menm ka marye pitit ou nan yon peyi non. W ap marye l la kay vwazen. W ap pran plezi w pou remèt li avèk nèg kay vwazen. Men jamè travay pou peyi a gen sekirite pou pitit X li menm pou l vin marye nan peyi a. Epi w ap vin, sa vle di, poukisa w pa al prezidan Babekyou pito? Poukisa w pa al prezidan G9? Poukisa se Ayiti w bezwen vin prezidan? Kòm yo adopte w an Repiblik Dominikèn, misye gen rezidans dominiken jan nou wè l ye la. Paske l envesti nan peyi a, l achte rezidans li. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la. Ou gen pou wè ayisyen pral kouri la yo diw wi se sèl privè ki ka retire peyi a nan sal ye a se privè ki ka retire peyi a nan sal ye a ou pap wap jwenn ayisyen konsa wi mesye pou janm wè ayisyen rayim mesye pou janm wè ayisyen rayim mesye gen de lè m di konbyen tè leta m vòlè Pou janm wè ayisyen rayim mesye. Gen pou janm wè ayisyen rayim mesye mwen gen de lè m rete m di mesye konbyen minis kilti, konbyen direktè jeneral mwen mete. Gen de lè m wè ayisyen tèlman rayim m di mesye oo konbyen minis anviwònman m met nan peyi a deja, konbyen direktè jeneral mwen mete pou m manje kòb peyi a an kachèt. Toutan m ap poze tèt mwen kesyon sa. Mesye, ou gade yon pèp Kap joure w pou seri de vòlè ki kraze yon peyi. Oh wi se lè l sou katye a li alèz a tout moun. Men pou sa men pou sa yon nèg renmen yon nèg ki kraze peyi wi. Lè l sou katye a li alèz ak tout moun. Oh nèg sa lap pale tout moun, tout moun nan peyi a mal. Men pa gen bon moun nan peyi a ankò. Konbyen si gen bon moun nan peyi a konbyen moun ki kanpe? Konbyen moun ki kanpe pou defann li? Bon w pap pale Babekyou, Babekyou chèf gang je 9, ou pa jwenn moun ki kanpe anfas li, yon seri de nèg ki swadizan lidè politik, yo prefere fè alyans avè l. Jounalis sa ret nan, jounalis sa rete live, l ap di Babekyou pa lage batay la, pa lage batay la, ou rive nan yon nivo la ou pa ka lage batay la. Bab, bab, ou rive nan yon nivo la ou pa ka lage, a la gè kou a la gè. Yon chèf gang kriminèl kidnapè k ap tiye moun tout lasent jounen. On jounalis dil ke pa lage. Kontinye, kontinye nan sanw nan san nèt live. On chèf gang kap vòlè bagay moun tout la sent jounen, kap tiye polisye wi, ki simen la terreur nan la repiblik wi. Men ki jounalis tou. Jounalis sa son jounalis kap woule on anglè la, e dròg dealer Jacques Ketan k balil wi. Èske w konprann? L ap woule yon anglè la. Se drug dealer Jacques Ketan ki lage l nan men l. Men l pa ta ka pa konsa tou non. Li gen kòb madichon l manje. Jounalis sa nan vil Gonayiv alepòk, medam mesye, lè misye ap leve. Lè l nan lapovrete. Gon masisi nan vil la, lè l vin kot tout ti mesye yo. Li di la, l ap fè blag, li di nan tout nèg ki la yo. Depi yon nèg vle akonpanye m al nan bal, al nan yon bal aswè a, m ap ba l 1000 dola. Men si jounalis la te konnen l t ap vin sa l ye jounen jodi a, li pa t ap akonpanye masisi a. L akonpanye masisi a pou 1000 dola vre, an sware, al nan bal la avèk masisi a wi. Li menm li panse masisi a nan yon dan griyen avè l ak 1000 dola. 1000 dola ayisyen wi medam mesye. Masisi a fè on ti vire l al pipi, misye al danse, masisi a ba l 2 kalòt nan bal la. Sa w wè k rele Louko Désir la? Hein? Wanglè l nan dèyè l, Jak Ketan. Èske on vagabon konsa pa t ap, ou konn konbyen kòb y ap fè Babekyou?